geri. Se yon boutèy gerizon. On nonm ki di w sèvi lwa, ou pa gon boutèy kouzen. Se lè yon rejetman pran w. Lè yon kè tounen pran w. Y ap ba ou tout medikaman genyen pou kè tounen an, li p ap rete, men boutèy kouzen an pral rete kè tounen an. Se pa nenpòt moun ki ka pale de kouzen. Paske kouzen, filozofi l pa fasil pou jwenn li sou entènèt. Paske sa y ap di de kouzen an, se sèl peyizan k ka di l. E se peyizan k veki ki ka di, men sa kouzen zaka ye. Medam, mesye, maten an, n ap prale sou kesyon kouzen zaka a. Lè n ap pale de kouzen zaka, n ap refere nou nan peyizan an pou n al nan peyizanri a pou nou wè peyizan an k ap travay tè a. Gwoup esklav sa yo ki soti nan peyi Mali ke yo di sou le Woche a, desann isit apati de 1501. Yo desann la a, kote ke yo vin la a, yo se gwoup esklav ki te plis nan travay latè. Esklav sa yo pa t redije, yo pa t mennen yo kay blan kolon an pou al fè tchoul. Men yo menm yo t al travay tè pou blan kolon. E se pou sa blan kolon an pa t vle yo manje joumou, paske l gen twòp vitamin ladan l, e se apre endepandans esklav te resi manje joumou. Gwoup esklav sa yo te gen fanm ak gason ak ti bebe timoun ladan l. Sa nou rele enfantil, adilt, mwen adilt e moun ki vye. E se yo k vin dirije yo nan tout lakou pou yo bay tout lakou manje e tout gran lakou peyi Dayiti. Egzanp, lè nou di lakou Badjo, Souvnans, Soukri, lakou Dewonvil, lakou Vye Kay, e dòt, sètadi.